Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Boum, manzè pati, boum. Bounda w di! Ale non salopri! N ap gade kote misye vin kot Prepre pou l ka negosye dènye aktivite eleksyon yo. Kote Prepre menm di misye, m panse se ou k bloke nou, paske nou nèg yo gentan mobilize pou yo kòmanse al pou al plake foto toupatou. Misye di, nou pa ka fè l konsa, fòk nou tann otorizasyon KFP a, sinon nou deja ap pran kanè. Misye tou pwofite di Prepre, fòk ou fè pòt an pòt la pou ankouraje moun yo al vote pou mwen. Sinon, menm jou eleksyon sa ka rive, nou ka pèdi eleksyon an. Prepre di misye pa enkyete w pou sa paske nèg yo te gentan kòmanse jere aktivite sa deja. Mezanmi sa nou pa ta janm panse gade kote foli chèf mete Fanfan. Fanfan kounya la li kòmanse ap chache nèg ki pa annafè a nèg Prepre ankò akoz de lajan pat byen separe pou l ka fè klan pa l pou l ka vin bòs nan zòn nan. Èske Jimmy ap pran sa nan men misye ebyen sa nou gen pou nou wè sa nan pwochen epizòd ki pral vini yo. Nathalie kap kontinye jwe ansanm avèk Spidom tankou yon maryonèt. Misye tèlman enbesil tout kòb yo bay misye pou jere yon bagay se Nathalie li potel bay. E lè li bezwen kòb la Nathalie toujou ap bal bout pawòl. Ebyen se sa ki rive jodi an la. Misye vin chache kòb nan men Nathalie, ebyen Nathalie bay misye pawòl kòmkwa kòb la bank. Men m gen enpresyon Nathalie gentan kraze kòb sa, ebyen Spidom li menm ansanm avèk Jimmy se pral 2 zòm pèdi. Mezanmi jan nap gade la ta sanble manzè Astride gen yon lanmou ki kòmanse ap mache nan san li pou Donaldo. Kote manzè vin pran pòz se zafè travay lap pale men poutan se entèrese l gentan entèrese ansanm avèk Donaldo. Manzè menm envite misye pou misye ta fè ladesant lakay li. Ebyen Donaldo ki santi mouvman an, Donaldo gentan kòmanse ap fwote men l paske l wè li pral gen bagay nan men l. Jimmy ki rann JJM responsab pou aksidan Miss Love la. Paske l di misye si w te voye lajan ba li, li pa t ap janm bezwen vin Pòtoprens. E si pitit mwen te avè l, m t ap koupe tèt ou met sou vant ou. Ebyen, misye kòmanse frape JJM, bagay la kòmanse myèl, JJM ap pran kou, misye vin rive yon kote misye an kòlè, misye fache kont Jimmy, ebyen misye rale zam sou Jimmy. Ebyen èske n panse bagay la pral dous pou JJM aprè sa l sot fè la? Se pi gwo derespektan misye te ka fè. Ebyen bagay sa nou pral konnen l nan pwochen epizòd k ap vini an. Ebyen ou menm ki t ap gad videyo sa n ap di w mèsi. E si w te gentan abòne se byen e si w potko abòne pwofite abòne pa gade san abòne epi pa bliye pataje videyo a toupatou ki posib mèsi a la pwochèn.